Yeah, byenvini sou chanèl pou mwen plis an nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. E nou gen lontan nou pa wè nou, bon nou fè videyo a konsa nou gen lontan ke ou pa wè nou men nou tap prepare pou nou pou n kapab prezante w chanèl pou mwen plis an. Chanèl pou mwen plis an nou gen pou n pale w de syans, teknoloji. Nou prepare vrèman pou nou, mwen òdè tout bagay sa yo pou m ka montre nou lè nou ap pale de AI, kisa ki AI la, eksplike nou vrèman e kijan w kapab aktive, kijan w ka fè yon studio lakay ou, yon studio, yon setup studio video, yon studio audio ke nou ap moute tout sa avè nou, n ap montre yo pati pa pati, men chak fwa m ap fè yon unboxing, m ap ouvri yon bwat epi m ap montre w, pale w de diferans mikwo sa ak mikwo sa, ekran sa, kamera sa, m ap montre w tout bagay. Egzat avan tou, ann fè yon rale pou nou, nou ap pale de solar panel, enstalasyon pano solè, enstalasyon inverter tou. Nou ap pale de tout sa, ann fè yon quick, epi nou gen pou nou montre w aktive telefòn, fè tout bagay sou telefòn, nou gen anpil bagay n ap pote pou nou. Men m ap pa bliye pataje chanèl lan, nou ap pale paske teknoloji an kijan w kapab fè lajan sou entènèt, kòman w ka aktive. Gen bagay ke mwen menm lè m te Ayiti, m te itilize brain mwen, m te itilize mind mwen pou m fè lajan, kòman m kapab fè lajan san m pa menm bezwen al travay a moun avèk telefòn mwen, kijan m fè lajan. Si nou ap gade wè la, wè l sou computer mwen, sa se Mac Studio. Telefòn sa mwen itilize l pou beta sèlman. Ou wè l ap update, m ap pale nou kisa ki beta. E nou gen telefòn sa tou nou itilize yo pou nou pale de beta tou. Egzakteman, si nou ap gade la, sa w ap gade m ankò nan, w ap gade m la, m kapab gade m nan TV an, e m kapab gade m nan telefòn nan tou. Men kamera k ap filme an. Si w wè si m ap vire, li vire, si m bese, li bese, li ap gade m tou. Si m kanpe, li kanpe tèt mwen, li gade. M ap montre w tout bagay sa yo, sa e kamera siveyans lan. E pa sèlman la tou, si nou ap gade, m ka mete l nan TV an tou. So, si m chache remote control lan, men remote control lan, ann eseye pou nou wè. Tout sa yo, nou ap eseye montre w. Ok. Si nou ap gade la, nan home lan, home view egzakteman nou wè nan TV an, tout bagay konekte avèk TV an. Sa se Apple TV, m gen pou nou montre w pale de Apple TV tou, tout sa, sa se show Apple TV. An montre kòman mwen set up Apple TV an dèyè TV an. Nou pa wè okenn fil ditou, egzak nou wè Apple TV an kijan l set up. Ok, ebyen pou studio a kounye a nou pral pale de studio, kijan w kapab fè studio, kijan w kapab dekòde telefòn, kòman w kapab restore telefòn, se yon lòt bagay, yon nouvo bagay mwen pote pou nou. La nou kapab gade, anpil nan nou kapab konn mikwo sa, ki se Shure microphone, sa se Rode, Rode, m renmen Rode pou vrèman, vrèman mache bagay ki vrèman de kalite, pou kapab gen pwofesyonèl audio. E pou kamera li menm, mwen achte Sony A7 IV, mwen achte Sony A7 IV kamera. E pou Sony an tou, mwen achte yon screen pou Sony an tou, nou kapab gade screen sa, yon screen ekstèn. Men Sony an li gen screen ladan tou. Sa se tout pyès sa se yon boom, boom an pou audio kamera, lè w wè moun la fè videyo l gen original, son yo sòti byen klè. Sa se kab ke mwen achte. Sa se Rode cable mwen achte. N ap montre nou egzakteman sa se cloud. So, n ap montre nou tout bagay egzak. Sa se cable. Sa se laptop pou montaj lè w nan lari. So, si w pa lakay ou vle ap travay, nou ap pale de mikwo sa tou. E anpil bagay ke mwen pote pou nou, m pa ka montre nou tout nan videyo a. Egzak, grenn pa grenn, youn pa youn. E sa se limyè ke mwen genyen pou studio a. Men limyè sa a, mwen pote yon lòt limyè ki pi pwofesyonèl toujou. Den limyè sa, den pwojektè sa nou ap gade la. Sa w mete l konsa, e sa se studio a. But la, se la m pral set up studio pou m fè podcast. Sa se Rodecaster Pro, sonje m di nou ke m renmen Rode, nou ap gade pou m wè, m renmen Rode vrèman, se Rodecaster, se m kapab di sa, k ap jere audio pou studio audio a. M te montre nou pou videyo a, tout sa yo se kab ke n ap achte. N ap montre w kab sa yo. ISL cable, epi n ap mete audio cable sa yo tou, ke nou kapab gade pou nou wè. Tout kab sa yo ke nou achte, n ap set up li pou ou, pou ka wè tout bagay. Sa a li menm se yon bwòs ki rechaje, yon bwòs dan ki rechaje, nou ap avè l pou ou. Tout sa yo ke nou ap montre w, sa se yon lòt limyè, pi pwofesyonèl limyè ke n achte, nou ap fè unboxing limyè sa pou nou kapab wè. Epi tou sa, sa se yon softbox, m ap eksplike nou kisa ki softbox lan. Sa se yon boomer. Nou pote tout bagay, e gen plis bagay toujou ke nou menm nou pa wè, ke m pote pou nou wè. Limyè sa nou ap gade la, m ka di Siri fèmen limyè ban mwen. Hey Siri, turn off Pixar light. Hey Siri, turn on Pixar light yellow. Hey Siri, turn on Pixar light blue. Nou kapab wè kòman tout bagay la li kontwole a vwa mwen. Nou kapab wè desk light lan. Hey Siri, turn off desk light. Hey Siri, turn on desk light. Hey Siri, turn off, close office. Did you mean Office Studio? Yes. Sorry, Peterson. I couldn't find that in your home. Hey Siri, close office door. Did you mean Office Studio? Yes. Locking Office Studio. Eske nou wè sa? Li kapab fèmen l pou mwen office lan la. Ok, li fèmen office lan pou mwen egzak. Se tout sa ke nou pral wè. Oh, m te bliye pale de screen sa. Se yon screen pòtab ke ou kapab pote nan valiz ou, si w bezwen yon dezyèm screen pou w kapab travay, n ap montre nou sa, paske lè w ap fè live, paske sa se desk lan, se pa li menm n ap mete mikwo, lè nou gon pou n kapab wè tout sa sou lòt, sou desk kote nou ye a la. Tout sa yo ke nou pote pou ou, ke kwè w ap enjoy, gen plis bagay toujou ke nou kapab montre nou la. E sa se yon, jan nou ap gade, ban m eseye limen pou m wè si l gen chaj. Sa se yon speaker. Yon speaker sa nou kapab gade pou wè se yon speaker ki vrèman bon. Nou pote pou ou. Bon, tout sa nou pote pou ou, nou pral wè nan videyo, nou pral pale de syans, de teknoloji. Nou ap kreye yon fanmi, nou ap rete pou nou pataje konesans nou, pou nou ap pataje tout sa nou genyen. E nou kapab gade nivo entènèt mwen. E nou ap pataje, èske Ayiti vrèman gen entènèt? Èske ki entènèt ou ka chwazi Ayiti? Kijan ou ka chwazi entènèt Ayiti tou? E kijan ou kapab gen entènèt wireless gratis lakay ou tou? So, nou ap montre w tout bagay sa yo sou chanèl Travel, Travel, Travel Channel tou. Mèsi tout moun ki te toujou rete konekte avè nou. Pa bliye, chanèl lan ap la pou ede w poze tout kesyon ou menm ou vle poze, nou ap reponn ou. San ezite, nou ap reponn ou tout kesyon nèt. Keseswa AI sa nou pa ka reponn ou tou, nou ap fè rechèch la ansanm pou nou kapab mete nou alèz. Ok tout moun, mèsi dèske te rete avè nou, te rete konekte ansanm avè nou. Nou ap jwenn videyo chak jou la. Nou kapab gade sa, sa se tout. Nou kapab, se pa sèlman la, nou kapab gade nan telefòn nan tou. N ap montre w kòman w enstale yo tou. Sa se telefòn nou sèvi beta tou. Si nou gade home lan tou, se menm bagay home lan. Nou kapab wè, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou kapab kontwole kay ou a distans pou tout bagay sa yo tou. N ap montre w kòman ou kapab itilize tout bagay. Mèsi tout moun. Si nou pran pou nou pale, nou p ap fini ke nou apre moso pa moso, pati pa pati, kijan nou ke ou kapab enstale desk sa tou. An nou gade wè desk lan li ap moute. Sa w ap gade pou wè anba desk lan, kijan ke manje kab yo anba desk lan, tout sa. Desk la ap moute. M ka stop li. So, epi si m ap desann li tou, a nivo 1. Si, sa vle di si m ap travay kanpe tou, ok. Si m ap travay kanpe, m vle travay. bagay kanpe. So, nou kapab gade desk lan l ap rive nan wotè. E si m ap travay kanpe, si nou gade screen sa tou, nou ka ajiste screen nan tou, but. So, egzakteman, tout fason ou vle, but. Ok. So, nou montre w tout sa. E, bon m desann li a nivo 2. Si w gen yon ide biznis tou, nou ap montre w ide biznis. Sa se app la, iPad Pro. Sa se iPad Pro, sa se Magic Keyboard, nou kapab wè. Se yon pou tache li, just gon leman, li tache epi tout bagay ok. So, ok tout moun, mèsi ki te toujou konekte ansanm avè m. Nou ap rete branche pou plis videyo.